E vre, e vre, sa ou di a se vre. Sa ou di a se vre. Chita la, chita la, chita la, chita la, chita la, chita! Chita! Kouz mwen desann anba, tande. Men desann non cheri. M pral sòti la talè. Ou te gentan manje manje w la? Wi, m manje cheri. Anben ok cheri m nan. Dakò madanm. Ok. Yeah. Avan m dòmi dakò. Ok. M chèche misye m pa janm ka wè Pòtoprens. Patnè a di m li te wè André sou plas la. Kote l ap vini an? Nan ki kay? Nan kay pa m nan? Sonje m te di w sa k fè m pran lari avè w. Ou panse sa? Hey! Mesye, bagay sa yon ti jan konplike. Mwen menm ki gason kay la, m gon zanmi m k ap vini. Madanm nan tèlman ap ban m presyon, sa depase menn. E fi yo gon bagay, e sitou lè w gentan marye avè yo, yo tou pran pou timoun yo nèt. Aletranje gon bagay tou, e fi k gen lalwa. Se sa k fè l ap fè sa. Sa yon ti jan konplike pou mwen. Men e mwen k gason, fò m konn sa m ap fè menn. E mwen k dwe jere kay la. Sa k mal kounye a la, telefòn mwen dechaje. Vwala, m santi m swaf dlo la. M pran ti gout dlo la. M ka bwè. Depi maten, m vye grip ap fatige m, m gen yon tèt fè mal. M pran tas la pou m goute. M pran enpe dlo m bwè. Men m konnen m pa vle pou m bwè dlo. Depi talè a kouzin mwen di prepare pou m sòti, mwen pa tande, mwen desann pou m wè si l gentan fini. Kouz! Kouz! Kote w ye la? M prè wi mwen menm. Kouz, mwen la wi, mwen la cheri m nan men m la. Enben ok, men m la, men m la, men m ap tann ou la. Kyèt mesye. Bagay yo konplike nan menm la. Depi w wè telefòn mwen dechaj la, kounye a la m pap ka rele André. Se e nèg la di w konsa pou vini men li pa ba w referans ditou pou desann okenn kote men. Sa pa bon wi men. Nèg la pa ba w referans ditou non. Men kounye a telefòn mwen dechaj. E li difisil la pou m ta jwenn yon Ayisyen k pou ta ban m yon mil. Men m pa fin twò egare non, m te make nimewo misye a nan yon papye. Paske m te konnen telefòn nan pa fè m tout jou sa a chay monchè. E yon mwa 15 jou pou m ap mache menn. Se bagay yo, monchè, bagay yo pa bon menm vre non mesye. Gadon nèg w ap chèche Plezi, sa k gen w? Sa k gen la gason? Sa k ap fèt la? A? Sa k ap fèt? Chita non, pale man. Sa k regle menm papa? Mwen wè w zanmi m menm, m ap rele w sou telefòn, mande pou ou, tou sa men m pa janm ka jwenn ou menm. Sa k genyen papa? Monchè m poze men m gon bagay ki tèlman ap domine m baz. Sa k pase menm? Kòm pwovèb la di, lapèn yon gason se pou yon gason, lapèn yon fi se pou yon fi tou. M tèlman gen madanm nan k ap ban m pwoblèm baz. Sa w ap rakonte konsa papa? Monchè, m gon zanmi m menm. An palan de. Ay lavi Depi maten m ap mache Yon sèvye kenbe nan men m pa jwenn yon kote M ta pran pou m ta fè yon ti travay mesye. Bon lavi E konsa lavi ye. An pasan menm, menm Tony m pa wè l ankò, m pa konn sa k ap pase non. Paske m sezi li pa t gen aktivite nan men l. Tony yon nèg ki gen chans li ye, li ka jwenn travay wi. Sa w ap fè la madanm? Ah bon pitit la, ou konnen pitit, ou konnen mouche sa e pou bòn li pran m. M te oblije ta pwòpte bagay sa. M kòmanse santi m fatige depi maten. M santi kò m pa bon. Menm sòti a la m genlè santi la m pap ka sòti paske pou tèlman m santi tèt m ap eklate m kon grip k ap ban m pwoblèm. M panse sa wi, paske depi talè ou di m prepare, m fin prepare men lè m gade m wè w pa rele m, m oblije rele w, m desann vin gade kisa k pase. E pa fòt mwen non sè m, e pa fòt mwen. Depi maten m santi m pa bon pitit, depi lè m vin la wè mouche sa ou menm ki anndan kay la ou wè kisa m ap wè. Lavi se konsa l ye. M ap dekouraje paske m konnen lavi gen revè ladan l. Ay, de tout fason, fò m kontinye paske Bondye papa ou wè. Poutan lòt moun konnen m ap byen pase nan peyi. Seyè, pa kite m konsa non tanpri. Mouche sa e pou restavèk li pran mwen m pa gen moun k ap ede m fè anyen. E ou menm ou pa gen tan w al travay podyab. M oblije reziye m panse gen yon jou kanmenm sa ap chanje. M kòmanse santi m fatige tou. M santi m ta kite kay la. E manje a m te met sou tab la pou ou pa manje l? M al pase pran 2 kiyè ladan l la wi sè m. M al pase pran 2 kiyè ansanm ak yon ti salad la. Ou konnen, ti bagay pa tèlman enterese m. M manje yon ti salad ak yon ti vyann. Pran 2 kiyè kanmenm, ann ale la. Men ok cheri. Baz mwen, m tèlman gon bagay k ap domine m. Pa janm wè w man. Monchè man. Tèlman dominasyon ap pote m ale ki fè w pa wè m baz. Sa k pase konsa menm? Monchè, an palan de Manno man. Manno, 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 Manno. Manno patnè k gen pil cheve a man. Manno! Wi. Patnè k Brezil la? Wi, wi. Ah, ou sonje m t ap esplike w bagay sa? Ou pale m de misye. Bon zanmi w? Bon zanmi m anpil menn. Men tèlman madanm nan tèlman on jan bagay avè m la sa rèd paske misye Brezil la, li p ap fè anyen menn. Ok, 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 ok. Men sa k pase? Kounye a m gen pwojè pou m fè l vini, menm kòb nèg la pa gen pou l pran avyon. W ap fè l vin isit? M ap fè l vini, men lakay la m t ap fè l desann, men madanm nan pa vle, madanm nan tèlman ap voye pye la. E m vin yon ti jan sanse wont misye la kounye a. Men kisa w deside fè? Monchè, sa m deside fè, bon ou konnen isi, sitou e fanm yo ki tèlman gen pouvwa, m oblije ap rale l mennen vini. E si m pa manti, misye gentan nan wout. Men Andre baz. E Manno, e zanmi w li ye, ou toujou ap pale m de misye, ou grandi ansanm avè l nan menm katye, nou jwe boul, nou jwe foutbòl ansanm, nou fè trik nou ansanm baz. Men si nèg la ap vin isi, li pa gen okenn kote pou l ale menn. Ou konnen fredi isit pa bon. Ou konn kòman bagay yo ye menn. Fò w jere mari w menn. W ap bay madanm ou pawòl pou pran nèg la met lakay ou fè l fè de twa jou menn. Jiskaske misye ta jwenn yon bras. Epi l t ap jere tèt li menn. Pa ka lage nèg la non papa. Se lavi. Se, mesye. M gon semèn m ap mache mesye, m pa ka jwenn anyen, men lekòl sa m vin ladan pou m wè si yo te ka ban m yon ti djòb, ban m parèt, yo ap mande m CV, yo ap mande m yon pakèt bagay, yo ap mande m de konpitè, bagay, si m konnen konpitè, m pa konn bagay sa yo. Bon, menm lè m t Ayiti sèkle m te konn sèkle, m te konn sèkle, m te konn fè gwad, bagay konsa, m te konn fè gwad, sekirite, sèl sa m te konn fè ann Ayiti. Pa konn bagay. Mesye, jodi a ban m yon semèn, m pa janm wè Kendy. Monchè, e sa m ap fè? M pral on jan pale a madanm nan pou l konprann. Men l pa janm panse si lavi a gen revè. Paske on moun ou ka jete jodi, sa k pou di w demen si e pa li k pral ranmase w. Alèz monchè, dayè tou, e granmoun ou ye baz, e ou k gason kay la frè. Se vre, nou nan peyi etranje, se vre menn, men Ayisyen rete Ayisyen baz. Kèlkeswa kote n ye, nou toujou rete Ayisyen baz. Fò w met granmoun sou ou menn, pou jere ba yo apa. N ap pale menn, e sa m pral jere nan kay la la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Nenpòt sa k gen, ou konnen fi renmen fè bri baz. Nenpòt sa k gen, m ap ba w bri. Fò w bay manzè pawòl mwen tou. Ou konnen pa rapò a travay mwen ki pa ban m tan. Sa vin pèmèt ke. M ap voye nimewo l la ba ou. A men pa gen pwoblèm. Ou tande? Sonje, li pa konn si lavi a gen revè ladan l. Respè pwoblèm. Yeah. Pa janm wè Kendy. M pa janm wè Kendy, m pa konn m pa konn Kendy, si Kendy si Kendy touve bwas oubyen si li pa touve bwas. Se lavi dyaspora sa mesye, li pa fasil menm non mesye. Gade mwen menm, gade mwen menm lè m te nan peyi m, jan ke m t ap byen pase, jan ke m t ap byen pase nan peyi m, m te nan sekirite. M te gen bòs m t ap travay ansanm avè yo, m t ap byen pase, anben gade kounye a jan m ap pase mizè. M ap fè semèn, m pa ka fè menn 1000 peso. M pa ka fè menn 1000 peso pou m achte yon ti pen. Adje mesye, bon, m pa pran nouvèl Kendy, m pa pran nouvèl Kendy, m pa konn si Kendy touve bwas oubyen ke si li pa touve. Manje a, si pa vle diri, salad. Ti salad sa nòmal manje sèl mwen. Ok la. Bouch mwen pa gon gou. M ape rele l, m pa twouve l. Depi avanyè m ap rele Kendy, m pa ka twouve l. Misye fèmen telefòn. Li pa gen minit vre, li pa gen minit. Li pa gen minit. Bagay yo pa bon pou Kendy, bagay yo pa bon pou mwen. Pase n ap pase yon move moman. E moun Ayiti konnen ou menm, ou menm lè w nan peyi etranje, w ap byen pase, w ap byen pase, w ap fè kòb. Se kòb. Bon, e bon, w ap manje tou, dezole madanm. Kouz nan sitiyasyon m ye la, èske m ka pa manje dezole? Pou wè w sot Ayiti w vin chache lavi, yon mouche gason depi lè m Ayiti ap ban m pawòl, fò ta di se nan paradi. Pou mwen menm lanfè pa t egziste non lè nèg sa te konn ap ban m pawòl yo. M pa ka ri tande. Kounye a la menm vin la, li pran m depi l vini tankou yon bourik li pran m. Ban m lave pil rad, fè manje, lave veso, pase twal mouye, li pa janm chache yon moun mete la, men si l bòs nan lari, fò l te ka bòs lakay li tou. Si m ta peche an tonbe, m ta tonbe. E machin sa vire tounen ap travay sou mwen. Ah, men sa ka fè transfè pou mwen, banm fon ti poze papa. Kote m ka viv nan kondisyon sa, malad pa malad, fò m fè travay. Depi w wè l vini li pa jwenn manje, men longè bouch li. Ti vant li sou konn sou konn balon, sou konn sou konn balon ki an Ajantin ki pa janm fon gòl. Èske m kapab viv konsa? Kounye a la, li pa janm ban m yon goud pou m voye bay manman m. Mezanmi. Mwen m oblije fòk mwen met kò m deyò m al dèyè travay pase m te vin la e pa pou vin fè tchoul anndan kay vin bouke pou gason. M gen fanmi. Pa bliye m gen yon pitit e pa ansanm avè l mwen genyen l fò m pran swen pitit mwen. Bagay sa twòp pou mwen. M panse si moun nan renmen w, li sipoze renmen ni fanmi w, ni pitit ou tou. Fò l jere nou tout. Ah, m pa renmen jan misye ap bay la. Mwen m pap ka al avè l paske l ap ban m dan di, m pa konte nan afè l. Men sa k ap fè yo pa nòmal. Ebe, ebe, sa ou di a, se vre. Sa ou di a, e vre. Chita la, chita la, chita la, chita la, chita la, chita! Chita, m ap pale avè w, chita. Talè w ap fè sa. Chita, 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 chita. Sa yo di a se vre. Men jan mesye ap jere bagay yo. Men menm kòm l ap ban m dan di, m oblije pa ka di anyen nan sa paske depi lè l vini an l ap ban m dan di, m pa konn si se paske kouzin mwen ou ye a, m pa konnen. Oubyen si se san ki pa ale ansanm avè m, l ap ban m dan di, m oblije pa ka rantre nan sa. Bon. Met cho pou n jere sa. Ebyen si w wè sa cheri m nan dan di pa dan di, ou konn kilè ou konn kilè cheri m nan li te ka fè yon bagay pou l ta ba w move jan pou l ta di w sòti anndan kay la, lè l pa p ti po devan m cheri m nan toutotan ti bout ti po devan m ap chante anba l cheri m nan fanmi m gen dwa anndan kay la. Moun yo, pe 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 ou wè linèt sa nan je m nan? Ou panse se yon avèg mwen, ban m mete l la. Pe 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 ta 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 ta. Fon chita, fon chita m pale avè w Fredo, fon chita m pale avè w, fon chita. N ap pale, fon chita, fon chita, fon chita, fon chita, fon chita. Fon chita, fon chita, fon chita. Fon chita. Fon chita, fon chita, fon chita m pale avè w Fredo. Fredo, non, non, non. Ban m bale a la, talè, kote m bale a, kote m bale a. Mezanmi. An menm tan madanm nou pap kite strès mennen w ale san nou pa sòti a. Ou konnen te gen pou n sòti, nou pa t fin manje epi pou n lage ba. E pa gen pwoblèm non. M byen anvi bwè ti krèm nan. Ou gen moman chalè sa. Genlè jan mwen la genlè n ap kite sòti a pou demen si Dye vle. Paske m pa tèlman santi kò m. Ou wè menm ti manje, ou wè de tounen m bouche la menm enspirasyon m pa ka pran. Pa gen pwoblèm kòm se ou kap mennen m bon ou konn peyi a e m fèk vini. Sa ou di m oblije aksèpte madanm. Wi demen si Dye vle map fè nap sòti pi bonè demen si Dye vle m pwomèt ou map mennen w. Enben pa gen pwoblèm non madanm. Enben ok cheri m nan mwen map fè yon leve wi. Enben ale non. Wap fè rèd avèm kounya? Wap fè rèd avèm kounya? Ou pa jije bagay yo. Fredo, talè, fok mwen vini ba, wap gen kouto pou fè. Wap enèvem la wi. San bwè patron, san bwè. Bye bye la bon. Talè, talè, fò chita. San bwè, fò bon bay la, fò bon bay wi. San bwè. Wè, moun yo ap pede kase telefòn mwen Fredo. Moun yo di konsa, yo oblije al fè transfè jous kondèl, li mache. Ou pa regle anyen nan biznis la la. Poukisa map peye w? Map peye w chak mwa. Isi a pa wè l fèmen. Se ayisyen nou ye, mwen si son blan m te mete la, li ta fè afè m nòmal. Wouch! Lakay la m pap fè anyen, sa k fè m renmen lè m soti menm vin pran ti van m. Ay jan peyi sa bèl la ou oblije vizite tout kote nèt. Gade Ayiti podyab wap jwenn bagay sa gade bèl ti wout tren. Monchè jan moun poze m la m pran ti van m chaje. Ti peyi Ayiti wap mande. Kòman m pa travay patwon? Peye konstitisyon pou m peye tout bagay pou ou. Èske m pa ba w sèvis la? Ou pa ban m sèvis. Ou pa ban m sèvis. Moun yo jis li matye. Jis li matye. Yo prale. Men patwon ti fatig. Non ki fatig sa? Travay rele travay. Ou gen inèdtan brek. Ou gen inèdtan brek. Men patwon. M ap peye w. Se plezi w ap pran. Moun yo oblije, ou wè telefòn mwen fòm gen nenpòt 10.000 mesaj. Moun yo apre, m poko sou chita non, m poko sou chita, m poko sou chita, m poko sou chita. Non, m poko sou chita, m poko chita. San bwè, san bwè. M poko sou chita, ou fè m nève la. Jodi a e konje, m te sipoze gon kontenè machandiz ki te pou vin la. Chita patwon, chita. Chita pou m pale. Jodi a e jodi a pa vin desi ap vin ta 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 ta. Chita pou pale avè m. Si m travay ou patwon. Chita. Ou pa ka pale patwon bon si. Si moun vin la panse goumen n ap goumen patwon. Sa m fè la? Misye sanble se yon Ayisyen li ye wi. Pafwa ou pa ka antre sou nèg yo konsa. Ban m fè yon tounen. Patizan m sa k ap fèt la? La kòman te vwayaj ou la? Afè sa patwon. Nève la menn. Nève. Nève menn. Shit ayisyen an gen pwoblèm ayisyen menn. Gen pwoblèm ayisyen anpil. Ou konprann? Sa w bwè patwon, sa w bwè? Gen pwoblèm ayisyen anpil. Misye gate sanm la mesye. Misye gate sanm. Li a gen pwoblèm lakay mwen. Li ap banm pwoblèm. Pou vin yon moun, pou m mete yon sèvant lakay la. Pa pa renmen sa patwon. Bwè la patwon. Kite la, m poko ap bwè, m poko ap bwè Fredo, Fredo, m poko ap bwè. Fredo! Li fè chalè, li fè chalè. Poukisa m ap piyo isi a? Bwè patwon vin la pale. Talè, talè, talè. Bwè vin la pale, li fè chalè. Talè, talè, poukisa m ap piyo isi a? Bon patwon, vin, bon. Poukisa m ap piyo? Poukisa w vin ou pa di mwen vini? Di mwen vini. M gen nenpòt 300 mesaj sou telefòn mwen. Moun yo al fè transfè nan Kondèl. Yo moute li mache. Moun yo, moun yo, moun yo ki, moun yo tou abite Sentelo la, olye, olye yo, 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 pou yo vin fè transfè, ou koute moun yo machin yo peye men. Ou mechan. Kèt. Misye sanble pa ayisyen non. Pero tú tienes un problema. Kèt misye. Misye pa ayisyen vre non. Oh, tú eres haitiano? Baz, oh, ayisyen w ye menn? Oh. Sa k gen frè? Sa k ap fèt la patizan? Monchè, eskize m wi papa, si w wè m pale espanyòl avè w, sa w konnen k pase, ou konn peyi a menn, gon pakèt nwa menn, gon pakèt kolonbyen menn. E w wè m wè w sanble avèk kolonbyen menn, m pa t konn si ayisyen w ye menn, sa k gen menn? Mèsi Bondye, m sove wi. Ou mechan, poukisa m ap peye w la Fredo? Poukisa m ap peye w la? Pou travay la patwon. Ou pa fè travay la? Al pran kaye kontwòl la mwen. Yasèn gen 2 mwa m pa vin la. Ban m tout blòf yo nèt. Gen 2 mwa m pa vin la. Men se pèdi w ap pran. Ou pa t nan bezwen pale, te mande m rapò sèlman. Depi w te mande m rapò, ou wè m pa t ba w rapò a. Kiyès ou menm ki bòs ou menm ki bòs la? Ou menm ki bòs la. Men w sipoze mande m. Ki randevou m gen avè w? Randevou travay patwon. Èske m p ap travay? Chak mwa ou pa janm voye rapò ban mwen. Sa k ap pase la? Travay la anpil patwon. Imajine w lè m vini la. Chak mwa ou sipoze voye rapò ban mwen. Kisa w ap regle menm? Patwon ban m di w yon ti bagay. Ou fin pale? M poko fin pale non. M poko fin pale. Ban m rapò konbyen sòm kòb pandan 2 mwa. Sa pou jodi a. Sa vle di pou jodi a ti kras nan sè sa w fè. Ti kras nan sè sa. Sa k pase w patizan? M wè w sanble yon nèg ki gen pwoblèm menn. Sa ou konnen e ayisyen nou ye menn depi nou nan peyi a men se kòmsi e fanmi nou ye men sa k pase menn kòman m ka Mèsi Bondye. Oh! Sa k gen pale avè m non frè. Patnè m ou pa mande m koze menn. M gen yon mwa 15 jou depi m ap mache. Kòman sa baz? Kòman mwa 15 jou? Isi w te ye oubyen w se yon lòt kote ou vin isi? Monchè Brezil m soti baz. Menm tikè avyon m pa ka achte. Sa k pase menm? Se te gon rakèt menn, m oblije sa a pye m pran wout la. Monchè, pa ti bagay non menn. Se baz, e m ou pa gen moun ki pou resevwa w menm, ou di m yon mwa 15 jou w ap mache baz. Se baz, yo pa bon mwen menm menm. M gon nèg isi ki di m vini men misye pa ban m referans menm. Yon biznis k ap mache 24 sou 24. A kilè w kòmanse travay? Se pa tout bagay yo. Talè a kilè w kòmanse travay? 7 è. 7 è, ou di m 7 è, ou pa di m 7 è di maten, 7 è di swa. 7 è AM. A kilè w kòmanse travay? 7 è nan maten. A kilè w lage? Pafwa m konn lage a minwi. Ou lage a minwi? Wi. Lè gen anpil kliyan, lè gen anpil mesaj, m toujou konn jwenn anpil mesaj yo fè. Ou Kouman fè moun ap pede kraze telefòn mwen, ou di m lè w vini ou pa ka jwenn sèvis? Monchè, sa w di a la li pa etone m menn. Paske ka sa yo menn yo souvan repete paske ayisyen yo baz, ou pa ka fè ayisyen konfyans menm ke nèg la te frè w. Defwa baz nèg yo fè w vini, yo mete w èpòt, lè w desann avyon patizan ou pa jwenn nèg la ankò baz. Men an pakèt moun se taksi k ap pran yo mete yo yon kote men ayisyen konsa ayisyen yo fonksyone baz. Nèg la pa ban m referans ditou non patnè m. Sa k pi rèd la, telefòn mwen dichay menn. Ou pat gen nimewo misye menn? Ou te ka eseye rele l menn? M sonje m make nimewo misye nan yon papye menn. Enben monchè ou fè bagay ki pi entelijan menn. Eseye ban m nimewo nèg la na kontakte nèg la menn. W ap rele l mwen wi. Ah monchè bon se ayisyen nou ye monchè. Bondye papa. Non, ou konnen moman maladi a, tout bagay fonksyone online. Bon. Lè m vini la se 2, lè m chita sou chèz la m ap fè transfè, m ap verifye. M sispèk. Konn minwi, m pa ka Konn sa m pral fè pou w la, m sispèk m gen twòp kòb, m pral double w, m pral mete w lòt moun la. Sa pi bon pou mwen. Patwon mwen m pa ka M pral mete w lòt moun la. Se mwen k ap deside, men sèl sa m ka di w, ou konn sa ou pral Ou fatige, ou fatige. Ban m ba w ti vakans pito. Ban m ba w ti vakans pito. Non, m ap travay patwon. M ap ba w ti vakans pito. M santi w fatige. M toujou fatige. M toujou fatige. M toujou fatige. Ay. Se, mèsi anpil wi men. Pa gen pwoblèm monchè. Mèsi anpil, mèsi anpil wi baz mwen. Mwen m konnen se pa ayisyen w ye wi men. Ayisyen nou ye men. Sa, m sove la mesye. Ban m nimewo misye m ap eseye rele misye. Rele l, rele, men nimewo a gason. Men, misye rele André. André? Wi André misye rele. Misye, m konn tande non sa wi men. E vre ou konn misye? Non, m on dirè m konn tande non sa men ou konnen m tèlman pa gen tan men m pa yon nèg kòmsi ki tèlman nan siveye afè moun, tankou twò nèg ki nan kòlèt men lè m sot travay se lakay mwen m toujou men on dirè m konn tande non sa kanmenm men. Bon men antouka ban m eseye rele misye pou ou. Wè eseye rele misye mwen. Mèsi anpil wi, Bondye ap beni w wi patizan. Bondye ap beni w anpil. Si w te ka jwenn misye mwen. Ban m eseye. Wi. Wè, gade bagay yo pa ranje, gade, gade, gade. Fredo, wè, wè, sa m te renmen John anpil men, m regrèt John, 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 John al Meksik. M regrèt John al Meksik. Wè John, depi m fin a John, mwen rapò m, rapò m, rapò m dous. Se kas nan zòrèy ou, fè mizik, anyen pap mache. Kay sa e pou moun ki peye. Pati sa, tout pati sa moun ki peye. M gon biznis m ouvè la. M gon biznis moun yo chak jou moun ap pote 6000 peso. Fen dane pou mwen met yo kòb yo. Moun yo moun yo pa moun yo di lè yo pote kòb la yo pa janm wè w. Kon kote w ye Fredo? Men patron si yo pa w fè met tout kòb sa. Ki kote w ye Fredo? Kòman m fè gen moun sa yo ki peye la? Moun ou ki di yo pa wè m nan konnen yo pa vin peye. M sove la. M tounen rele l ankò paske m pa. Ou pa jwenn misye non? M pa wè telefòn nan pa sone non. Banm bay yon dezyèm kòl. Yo, m pa jwenn misye non. Ou pa jwenn misye non? M pa jwenn li. Ou wè se pati sa moun ki peye, moun ki peye, moun ki peye. Ou wè pati sa, m pa janm wè moun sa yo pou m tounen pou wè. Yo di m fè biznis mwen an tounen baz, ou tou gen 2 mesye k ap vin la. Sa mesye yo vin fè la? Bon patron imajine w si te travay map travay tout nòmal moun yo ka vin pran sèvis. Non monchè yo yo epa moun ka vin epa kliyan non zanmi w. Zanmi? Biznis pam nan m pa sou sa biznis la non m pa sou sa zanmi. M pa gen zanmi aletranje non non patron. Wè m baw 2 semèn la m pral mete w m pral mete w sekirite la. Bon lap pi bon lap pi mye paske lè sa map pi anpè. Lap veye w pou mwen ap veye l paske mwen travay mwen an lè pou mwen fè. Kounya mwen vle travay patron si gen sekirite map pi anpè vòlè ka rantre la donmaje m patron. M pase vòlè k antre. M pase vòlè k antre patron. 2 mwa konbyen depozit ou fè pou mwen pou biznis la? Baz e monchè kòm e ayisyen parèy mwen ou ye menn. Jan wap esplike m bagay yo la ou di m ou prèske gen on mwa 15 jou wap mache nan lari menn. Men de kisa w viv menn? Sa w manje baz? Monchè, bagay sa m pa m pa m pa rakonte l menn. Monchè, se ayisyen parèy mwen ou ye menn, si m te nan sitiyasyon an menn, ou te ka ou te ka ede m tou. Men monchè men sa m ap fè pou ou. Paske m rele patnè a la m pa jwenn li. W ap ede m wi. An atandan m ap pran w al lakay mwen menn. Epi menn, pandan nou lakay la, n a fè kontak pou nou eseye jwenn nèg la. Mèsi anpil wi gason. A monchè, pa gen bagay sa monchè, se ayisyen nou ye menn. Ou te ka rann mwen sèvis sa tou menn. Ann ale menn, an atandan, pase jan w ap pale a la ou pa manje menn, yon ti bagay lakay pou n ale M pa bon menm non, m pa bon menm non menn. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm monchè. Bondye ap beni w anpil.